Nou gen tan pou idantifye kote minis yo rete. Nou pral manifeste devan kay yo. Dezyèmman, nou konnen wout ayewopò lan, se nè sektè ekonomik lan. Si yo kontinye kenbe Ariel Henry, ebyen nou pral manifeste sou wout ayewopò an devan biznis gwo mesye yo. Paske nou yon bagay nan peyi an Radio Caraïbes, m gade, m wè tout avoka ki te gen kabinè, kabinè yo kanpe. Tout notè ki te gen yon biwo, biwo yo kanpe. Tout moun klas mwayèn ki te gen yon biznis, ki te gen yon boutik, yo kanpe. Moun ki te konn vwayaje Lachin, Panama, kanpe. M vin dekouvri, se sèlman gwoup moun ki gen gwo otèl 5 etwal yo, oubyen moun ki gen gwo, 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 gwo biznis yo, k ap reziste e ki genyen tou gouvènman avèk yo e yo menm tou avèk gouvènman. Se sa k fè, si Ayiti paradi pou 9 fanmi, li dwe paradi pou nou tout Ayisyen yo. Si l lanfè pou.